l gon pwoblèm, li pa t gen dwa kouri al nan achte machin, al nan met tout bil sa yo sou do l. Enben se sa m di w cheri, Dadou te gentan al pran bil machin. Yep Dadou gon bil machin Gerald, Geraldine m pa konnen kòman w rele a, ban m gade kòman manman kaka rele. Jer banm bloke l pase lè w wè yo fon kòmantè konsa si w pa gentan bloke l yo ripòte paj ou e konsa yo ye. Yep li gon bil machin pou l peye. Dadou gon bil banm di nou kontwole konbyen bil Dadou gen bil machin, bil asirans, bil telefòn li, bil kay, bil kouran. Plis bil pou l manje. Kontwole. Kounye a ou vin fè, sa vin pase lè w fè operasyon an, kounye a kòman w pral fè pou w manje? Kòman w pral fè pou w peye bil? Kounye a w pral lage tonbe nan mande nan TikTok? Ou pral lage mande nan TikTok maten midi swa kite mouda moun, kite moun san souf nan mande? Mete zèl ou se yon kesyon de zèl zèl kachap kachap? A kisa nap panse nou menm? A kisa ke w tap panse Dadou? Dadou antre nan yon peyi ki pa gen manman, ki pa gen papa, ki pa gen frè, ki pa gen sè. Menm si w tap fè degouden sou entènèt la, ou tap travay, kòb sa yo pran wap fè foulay la. Tan sa yo ke w pran dèyè tiktok la w konn fè ti kòb sou li. E moun yo pran pòz yo gen kè sansib yo pa gen kè sansib vre. Son seri foulay nou ye. Gen anpil moun kap fè kaka sou entènèt la, se nou k kite yo fè kaka, se nou menm ki ba yo aksè pou yo fè kaka. Banm retounen pran leson an pou nou ankò. Dadou fenk antre America. Dadou poko, ou kwè Dadou gen 1 America? Non Dadou poko gen 1 America. Wap ou te rete on lè ou pa gen moun sou entènèt la pou ki voye kado ba ou. W al travay nan Amazon. Men si w ap travay nan Amazon w ap fè degouden. Premye kalkil ou dwe sipoze fè, A, m Amerika wi, m pa gen yon manman, m pa gen yon papa, m pa gen yon frè, m pa gen yon sè. Ban m chache yon jan pou m pran degouden pou m mete yon kote. Oubyen ban m peye yon asirans, ban m peye yon asirans si m gen yon pwoblèm pou ki kouvri pou mwen. Ou pa panse a pyès sa yo. Premye sa w al fè, w al antre kò nan yon dilè machin, w al achte yon machin pou 45 mil dola. Tande wi moun yo, tape ekran nou. Tande byen wi zenyèz. Premye sa w ta dwe panse, ban m pran yon ti kòb m met yon kote si m gon tèt fè mal, si m gon kakawèl. Pou m prale degouden pou m peye. Ou pa met yon goud anyen yon pyès kote. Ou antre nan yon dilè, w al fè foulay, ou foule tèt ou, w al pran bil machin pou 45 mil dola. Tandiske w poko gen 1 an nan yon peyi. Men nou serye? Kounye a kon moun nan ap pale n ap di li tou malad li sesi. Nou serye timoun? Nou serye timoun? Nou serye? Enben chita fè kaka, nou tout nèt lè nou rete sou tiktok la, lè nap pran kado sou tiktok la, pa fè kont bank nou bèl, pa sere pou lè n gou kakawèl, met nan tèt nou, chak pwoblèm ki pase nou pral vin mande sou entènèt la. Ou konnen moun kap ban nou an pa gen bil poul peye. Tann! Yo tèlman sou moun ankò, ou mèt abòne avèk yo, yo pap abòne avèw, yo toujou ap fè sipèsta. Yo gen konbyen milyon followers, konbyen yo gen menm a 10 moun yo pa abòne. Se tiktokè parèy yo sèlman yo abòne pou yo ka wè w sipèsta. Bon nou sipèsta konsa lè gon pwoblèm nap vin anmède koko ki koko fèy krèt nan mouda koko moun sou entènèt la. Hein? Nou ti ou banm di nou yon bagay gade byen pou nou wè nap wè moun yo fè yon video ki viral sou entènèt la la moun kap voye kado bay josma bay stanley bay bay konpa bay tout lòt moun sa yo epi manman yo ap pase mizè ayiti yo paka manje wi papa yo yo ap pase mizè ayiti yo paka manje non. Pandan setan yo gen manman yo, papa yo, frè sè ki nan grangou Ayiti. Yo jwenn kòb yo ap voye trilyon bay moun, bay tiktokè k fin rive wi. Timoun tape ekran nou pa kite live la desann tape ekran nou guys. Tout moun nèt tape ekran. Moun nan manman l ap mouri grangou Ayiti wi. Papa l ap mouri grangou Ayiti. Ti sè l. m al lekòl non. Yo ap viv nan pwoblèm ensekirite. Yo te ka pran kòb sa yo fè moun yo antre Sendomeng lwe apatman mete w wi. Yo pa fè sa non. Yo chita ap voye kado bay tiktokè epi menm tiktokè sa yo k ap antre k ap di yo bouzen k ap di yo vye mo sal. Kou w tande w ap pale w ap tande yo di w ou move moun, ou sesi ou sela. Manti m ap bay? Lotrejou la gon ti dam ki moute nan live mwen. Li toujou nan live mwen. Ki toujou nan live mwen ki rele Estefani. Estefani gen gran sè li se Estefani gen sè l gen frè isit. Sèl li menm ki Ayiti. Nan live mwen l moute l ap mande 50 dola. Tifi a rele m apati de 3 zè li di m, Queen ou konnen dep maten m pa manje sove lavi m. M di kòman sa cheri? Lè l ap eksplike m li gen pil fanmi America epi l ap mouri a grangou. Lè w gade fanmi sa l gen an se yo k ap voye tren bay Josma epi tifi a ap mouri a grangou. Pandan tifi a monte nan live mwen te gen moun nan live la, m ap fè kèt pou m bay tifi yon 200 dola, Sè a vin moute nan live la. Oh w ap desann repitasyon fanmi an. W ap desann repitasyon fanmi an epi w pa ede l. Timoun tape ekran nou. Tifi a ap mande baz, tifi a di depi maten l pa manje. Epi sè jwenn lajan ap voye ap voye kado bay moun tiktok. Kou tifi a vin mande, oh w ap desann repitasyon fanmi an. Men nou ranse. Oh desann live la m di w. Eh ou pa ah eh Queenie ou pa rekonèt mwen Queenie men mwen menm son moun ki gen mwayen mari m se truck driver m gen lajan nan mouda m m pa di milyonè men m ka manje ou ka manje sa w vin mande sou entènèt la hehehehe mezanmi timoun nou wè moun entènèt sa yo. Epi yon CNF vin travay avèk Dadou. Mes amours, se jan nou tande koze a mes amours, ok.